Pou tante jwenn yon solisyon ansanm avèk kriz sa ki ap ravaje peyi Dayiti a, ebyen Konsèy Pèmanan OEA li menm, li te debake ann Ayiti yè madi 8 jen 2021 an, yon fason pou li ka rankontre aktè politik yo e pou yo ka chita pale sou jan yo ta jwenn yon solisyon pou yo ta ka rezoud kriz sa, pou yo ka ale vers des élections libres et honnêtes. Ebyen, n ap raple w ke misyon OEA li menm dirèkteman, se pou li ka defann demokrasi, defann dwa imen, lite epi ranfòse teritwa yo kont vyolans ak ensekirite, men osi li la tou pou l fè yon kowoperasyon ant Eta Amerik yo e osi lite kont sa nou ka rele trafik de dwòg ansanm avèk lòt pwodui ilisit. Si OEA rantre ann Ayiti, se paske, ebyen, pouvwa an plas la te pran desizyon pou yo ka genyen yon dyalòg fran, piske se sèl dyalòg, selon Prezidan Jovenel Moïse, ki ka retire peyi Dayiti nan sitiyasyon difisil e konplike sa ke li plonje depi kèlke zane deja. Ebyen, avan tou, misyon an li menm, li te rankontre Prezidan Jovenel Moïse ki renouvle angajman l pou yo jwenn yon dyalòg fran pou yo ka ale vers des élections libres et honnêtes nan fen ane 2021 an. Aprè ke OEA li menm li te fin rankontre Prezidan Jovenel Moïse, li rankontre kèk manm nan opozisyon an, tankou Youri Latortue, Sorel Jacinthe, ebyen prezidan pati An Avan ki se Steven Benoît ansanm avèk kèk lòt pati anndan opozisyon politik la. Ebyen Youri Latortue ansanm avèk Sorel Jacinthe bò kote pa yo fè konnen ke ebyen si yo te al pale ansanm avèk misyon OEA se paske yo t al negosye depa prezidan Jovenel Moïse ki vrèman inevitab nan tèt peyi a. Steven Benoît bò kote pa l li menm fè konprann ke OEA pa la pou yon medyasyon men OEA la li menm yon fason pou li ka vin tate teren, yon fason pou li wè kijan kriz la ap ravaje peyi Dayiti puiske medyasyon OEA li pa itil peyi Dayiti anyen men kanbyenmenm yo te ale rankontre misyon sa e diskite de depa de prezidan Jovenel Moïse. Sektè demokratik la bò kote pa l te bay yon konferans de près yon fason pou li te ka boude envitasyon OEA. Yo fè konprann ke OEA vrèman, men vrèman konplis nan tout sa ki ap pase peyi Dayiti a la, puiske yo pa janm sispann sipòte tout betiz ke prezidan Jovenel Moïse fè sou pouvwa e sitou Fòk OEA sonje ke manda prezidan Jovenel Moïse li menm li fini 7 fevriye 2021 ki sot pase a la. E si yo ta genyen pou yo gon konvèsasyon, on dyalòg ansanm avèk OEA, enben se ansanm avèk Mèt Mecène Jean Louis pou yo ta fè l, puiske se li menm ke sosyete sivil la yo menm yo chwazi yon fason pou yo ka fè ebyen tranzisyon de rupture ansanm avèk pouvwa PHTK sa ki prèske fin toufe peyi a. Operasyon Tèt Ansanm bò kote pa l tou fè konnen pa gen pyès dyalòg ki posib ansanm avèk misyon sila puiske fòk prezidan Jovenel Moïse ale san negosyasyon, yo p ap gen ni dyalòg, ni koabitasyon e p ap genyen ni eleksyon non plis ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Sektè demokratik la li menm, li deside fè yon rapò de 9 paj rive bay OEA yon fason pou yo ka analize e liste tout sa ki ap pase nan peyi a la sou pouvwa prezidan Jovenel Moïse la e fòk gen yon depa de prezidan imedyatman o pouvwa pou Mèt Mecène Jean Louis li menm li pran fonksyon e konsa peyi a a jwenn yon souf e ale vè eleksyon ansanm avèk tranzisyon de rupture sa a ki sipoze genyen anndan peyi a. N ap raple w ke Youri Latortue se yonn nan moun ki te patisipe ebyen nan mete Mèt Mecène Jean Louis sou pouvwa 8 fevriye 2021 ki sot pase a la. Pa kont, Youri Latortue se yonn nan moun ki ebyen rankontre misyon OEA imedyatman ke Prezidan Jovenel Moïse li menm li fin rankontre misyon an. E Mèt André Michel bò kote pa l kritike kèk manm nan opozisyon an ebyen ki toujou ap ret tann myèt e ki toujou ap pase pa anba yon fason pou yo ka fè yo byen parèt devan pouvwa ou di mwens devan blan. Kidonk, moun sa yo, yo menm, fòk yo ta sispann ti jwèt sa ke y ap jwe ansanm avèk peyi Dayiti a, puiske yo menm yo se avoka pèp la, yo p ap abandone pèp la, daprè Nenel Cassy, Marjorie Michel ansanm avèk André Michel. N ap raple w, yon grenn jou avan ke misyon OEA li menm li debake ann Ayiti, CEP a deside repòte referandòm nan pou yon dat yo poko konnen. E yo fè konprann ke se fas ansanm avèk ogmantasyon ka kovid 19 yo anndan peyi a ki fè ke yo oblije ranvwaye referandòm nan, puiske yo pa ka pèmèt yo mete lavi pèp ayisyen an an danje ansanm avèk kowonaviris, se sa k fè ke yo ranvwaye referandòm nan a yon dat ke yo poko konnen. Mathias Pierre bò kote pa l defann tèt li pou fè konprann ke piga pèp lan li menm li meprene l puiske referandòm konstitisyonèl la li ap toujou fèt. Se vre ke yo poko gen yon dat men CEP a li menm li gentan kòmanse travay sou yon dokiman afen ke tout bagay yo ka fin analize e fin rezoud, konsa y ap jwenn yon dat pou referandòm konstitisyonèl la li menm li fèt anndan peyi Dayiti. Pati Fusion bò kote pa l ki vrèman fè silans, on silans total depi kèlke tan, ki pa fouye bouch li nan ni koze depa prezidan Jovenel Moïse, ki pa fouye bouch li nan ni koze referandòm konstitisyonèl, ebyen, yo deside soti nan silans sa a yon fason pou yo ka reponn Premye minis peyi Dayiti a, Claude Joseph, nan deklarasyon ke li te fè pou l te fè konprann ke genyen men politik dèyè zak ensekirite sa yo ki ap fèt anndan peyi Dayiti depi kèlke tan. Ebyen, Fusion fè konprann ke vrèman sa Claude Joseph ap di a se yon fason pou defann tèt li, puiske 4 jou aprè, se lè sa a ke yo deside al desann sou Matisan, kote on pakèt moun te gentan pèdi lavi yo e on pakèt lòt te gentan pran lari yo pa menm ka manje, yon fason pou yo ka sove tèt yo anba gwoup ame. Kidonk, fòk premye minis lan repanse bagay yo e li pwofite soutni kèk alegasyon tou ki fè konprann ke se 10 milyon de gourd ke premye minis AI a li menm li ta rive peye gwoup ame Matisan yo. Yon fason pou li t al fè ti balad sa a ke li t al fè sou Matisan. Piske daprè Fusion, Claude Joseph pa ta ka pèmèt li mete pye l konsa Matisan san ke pa genyen pyès pèman ki fèt ansanm avèk gwoup ame yo. Kidonk, fòk premye minis lan reprann men l pandan l ap di ke se on pakèt men politik ki dèyè koze zak ensekirite ak banditis ki ap fèt nan peyi a depi kèlke tan deja. Chen Toto bò kote pa l, defann tèt li pandan ke l ap demanti tout rimè ki ta fè konprann ke li ta patisipe nan finanse gwoup gang ame yo yon fason pou yo ka simen latwoublay ansanm avèk laterè anndan peyi a. Li fè konprann ke yo menm yo se des hommes d'affaires e tout sa yo fè se nòmalman mete des entreprises sou pye yon fason pou ede popilasyon ayisyèn nan. Kidonk, kesyon y ap fè konprann ke li menm li patisipe nan finanse gwoup gang yo, se yon manti total. Fòk moun yo ta sispann repann jan de rimè sa yo sou li menm, piske tout sa l ap fè ankò yon fwa se ede peyi Dayiti nan sans pa l pandan ke l ap kreye dèzanplwa. Kidonk, li pa t ap janm ka arive nwi pèsòn nan popilasyon ayisyèn nan pou l t ap alimante gwoup gang ame nan pyès kondisyon ke posib. Kowonaviris ap fè nòmalman yon ravaj aktyèlman la nan peyi Dayiti e nou ka remake ke moun yo kontinye pa respekte prensip ke MSPP a li menm li etabli yon fason pou nou ka evite ka kowonaviris yo ogmante. Kisa prensip sa yo di? Se mete kach nen lè w nan yon lye piblik, respekte 1 mèt 50 de distans lan, pa bay lanmen, pa bo, pa manyen vizaj nou, zye nou, bouch nou, ansanm avèk nen nou e kontinye lave men nou, se konsa n ap ka evite kontrakte kowonaviris sa a ki vrèman danjere. Sou menm lanse sa a, Lèzetazini fè peyi Dayiti yon don de 50 konsantratè doksijèn vito yon fason pou yo ka lite kont kowonaviris lan e yon fason pou yo ka sove lavi kèk lòt moun ki gentan kontrakte men byen malerezman ki pa genyen ase doksijèn pou yo ta rete an vi. Don sa a, si peyi Etazini fè l, se paske yo vle renouvle angajman yo pou yo kontinye travay men dan la men ansanm avèk peyi Dayiti, yon fason pou yo ka lite kont pandemi kovid 19 la e yon fason tou pou yo ka ede peyi Dayiti, ebyen, sove tèt li anba sitiyasyon sanitè sa a ki vrèman kòmanse degrade. N ap raple w ke Meksik bò kote pa l tou te fè peyi Dayiti yon don de 2 respiratè atifisyèl yon fason pou li te ka kontinye konbat kovid 19 anndan peyi a. Maladi kowonaviris lan li menm li vrèman reyèl. Fòk moun yo kontinye pran prekosyon yon fason pou yo ka pwoteje tèt yo kont pwopagasyon eksponansyèl sa a ke kowonaviris li menm li ap fè anndan peyi Dayiti. Direktè DDO a fè konprann ke pa gen pyès manda ki emèt pa yon sibstiti komisè ki valab, yo nil e yo san zefè jiska nouvèl lòd. Kidonk, se sèl komisè an chèf la ki gen dwa emèt yon manda pou yo ka arete ou dimwens pou yo ka vin tande yon moun devan tribinal. Tout sibstiti komisè ki ta anvi emèt yon manda damne, ebyen direktè DDO a fè konprann ke manda sa li menm li ap nil e san zefè. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske ou kontinye pran tan tande nou, mèsi dèske ou kontinye pran tan like, kòmante, abone, pataje. E mèsi dèske w ap toujou envite yon lòt grenn moun vin abone pou yo ka rete konekte ansanm avèk bon enfòmasyon. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay.